Bonjour, bonsoir la famille. Une autre fois plus, bienvenue sur la chaîne de la probabilité, la chaîne de la numérologie par rapport aux équations Georgia, Florida, New York. Yè swa ki te 6 out 2023, nou te arive frape sèlman, nou kapab di 0,550. Ok, ke nou te estime ki pa t mal ditou, ok, an tèm de pwobabilite. Donk nou te arive frape 0,550 ki pa t mal ditou, jan m sot di an. Donk, apa de sa, nou pa t frape twò fò ke sa, men n ap di felisitasyon a chak grenn fanmi ki te arive frape 0,550 yè swa ansanm avèk nou. Donk, wè yon lòt jou, se yon gras, se yon benediksyon. E n ap di Bondye ki gen tout pouvwa mèsi lefè ke li fè nou wè setyèm jou pou mwa dout 2023. Rete nan fen videyo a pou n al dekouvri ansanm ki nimewo pou n al favorize pou jodi an. Ok, pou soutni un peu nan pè a. Boul loto extra, 4 chif, maryaj, 3 chif, ki gen yn sètèn pwobabilite, jodi an ki se 7 out 2023. San pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan prensip de baz. Like pou nou videyo sa pou kapab montre ke w apresye travay lan. Ok. La deuxième chose, abonnez-vous à la chaîne et assurez que ou aktive ti cloche de notification sou tout. Pou pa rate youn nan videyo n ap lage yo, epi pataje pou nou videyo sa ak yon fanmi, yon zanmi. Donk, san pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan sa n te kapab rele prensip date du jour. Ok, passons maintenant à la date du jour. Pou n gade omwen kòman sa pral ye pou nou. Ok, jodi an se konbyen? Jodi an se 7. Du 7 nou gen 16, 24, 18 ki renmen sòti. Passons maintenant à l'équation, passons à l'équation Georgia. Sa ki te tonbe nan Georgia yè a midi, 930, 959, 73, 66. Ok, 59 egal 39, 08. 73. 73 egal 24, 19. 7, 66 egal 11, 09, 74. Passons maintenant à l'équation Florida. Sa te tonbe nan Florida, 157, 81, 83. Ok, 55 egal 98. 81 egal 10, 08. 83 egal 17. 20, 97. Passons maintenant à l'équation New York pour terminer. Yo te ba nou 908, 99, 92. Ok. 18, 54, 20. 99 égale 44, 18. 23 epi 92 égale 54, 23. An fèt, 26, 12. Sa se rezime kalkil pou New York, Florida, Georgia. Jodi an, fanmi yo, ki se 7 out 2023. San pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan sa n te kapab rele croix de la chance. N ap raple ke croix de la chance lan, se li menm ki pral ban nou une certaine idée de kòman algoritm lan kapab konpòte l. Ok. Donk, nou pral gade ansanm. E kijan sa pral ye pou nou. Pwent pou siveye pou nou pou swa, e pou jodi an, siveye pou nou pwent 9, pwent 1, pwent 3, pwent 6. Ok, men croix de la chance lan, pran san w pran tan w, gade l byen jan n souvan di l. Nou tout pa gen menm vi. Donk la, san pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan nimewo favori pou jodi an, 7 out 2023. Premye nimewo favori ke n ap pote pou ou, zanmi pa m, kenbe pou nou, n ap pote 3 nimewo favori, 06, 60, Florida, New York. Nou gen yon dezyèm nimewo ke n ap pote pou ou, siveye pou nou 27 72. Ok, sèlman nan Florida. Epi apa de sa, fanmi yo, toujou kenbe pou nou 10, ok, nan New York. Konsa n ap kanpe. Dayè, nou kapab remake ke 10, 01 paret sur la croix de la chance. E nimewo pou soutni un peu, kenbe pou nou sèlman 56. Georgia. Ok, non pè, kenbe pou nou sèlman 33. Ok, ki se 3 tiraj. Maryaj ke n ap pote pou ou pou sa, pou jodi an, fanmi yo, kenbe pou nou, si sèlman si algoritm nan fonksyone jan pou ta fonksyone, kenbe pou nou 10 pa 33, 06 pa 56. Nou gen yon ekstra pou siveye pou nou, siveye pou nou, fanmi yo, anfèt, jis avan ke n antre an ekstra, e 9 plis 6, ann fè sòm nan, 15, 1 plis 5, 6, e 1 plis 3, 4, 3 plis 0, 3. Siveye pou nou 333, 427, epi 606. Ok? Avèk pwen, avèk ekstra sa fanmi yo, se siveye pou nou 427 la, pa 33. E 4 chif nou genyen pou jodi an, siveye pou nou fanmi yo. E trè enpòtan, siveye pou nou fanmi yo 27. Ok, 33, 56, 33. Konsa n ap kanpe boloto, siveye pou nou 33, 27, 56 nan tele 4. Ok, yon maksimòm de like pou kapab montre ke w apresye travay la. Abone ak chanèl la epi pataje pou nou videyo sa ak yon fanmi, yon zanmi. Yon gran mèsi a chak grenn nan nou ki rive nan fen videyo sa, ki te akòde nou enpe tan pou te kapab konnen kòman pwobabilite an te kapab ye jodi an 7 out 2023. Babay tout moun, pase yon bòn joune. Randevou a midi 15 pou rezilta Georgia. N ap tann nou kòman pou nou konnen kòman sa pral ye.